Mesye, bonswa ankò yon fwa, ou sou Akè Pam se pa w, e la nou prezan Okay nan kad dezyèm sware katriyèm edisyon Miss BTI. La jan w ap gade la, n avèk yon bèl atis, yon bèl demwazèl. Li rele Vavou, se youn nan atis ki pèfòme nan sware aswè a, sware batize Soirée des ministères. Donk nou sot viv li la, nou aprè prestasyon an. Nou pral rapidman fè yon ti pale avèk li paske se pou la premyè fwa nou wè vizaj la nan sid la. Nou pral rapidman fè yon ti pale avèk li pou n di l bonswa, kòman w ye, èske w anfòm? M ap di bonswa a nou tout ki la. M ap di bonswa a staff Akè Pam se pa w. Non pa mwen se Vanessa Tanis. Mwen se òganizatris yon konkou ki se Miss Ado Surprise. Mwen se chantez, dansez pwofesyonèl. E m ap etidye jounalis nan ISNAC. Ok, trè byen. Donk, pou yon jèn, m panse ke se trè enteresan. Donk, rapidman, ou gentan de fason trè, trè rezime, pale nou de ou. Men mentnan, pou moun k ap gade la yo, donk, di nou ki kote ou sòti, vrèman, e kòm atis, kisa ou fè vrèman. Pale nou enpe de ou vrèman pou moun k ap gade la yo kapab sezi byen de kiyès ki atis Vavou an vrèman. Ok, atis Vavou sòti Pòtoprens, e se la li fèt tou, Pòtoprens, nan lopital jeneral. Atis Vavou, jan ke m te di l lan, li se yon jèn talan, ok, yon jèn talan. Mwen gen gwoup de dans ke m ap antrene, sa vle di ke atis Vavou se yon atis ki renmen òganize, ki pa renmen rete chita, ok. Se pou sa mwen antreprann plizyè aktivite. Ok, trè byen. Donk, se trè enteresan, jan n ap gade l la. Donk, aswè a, ou se youn nan atis ki pèfòme e se te sitou youn nan prestasyon ki te rive sou piblik la. Donk, kisa prezans ou vle di pou ou nan Okay aswè a? Bon, deja lè mwen te resevwa envitasyon, sa te fè m plezi paske se premye fwa mwen t ap vin Okay. E mwen vrèman, vrèman, vrèman apresye tout sa ki Okay, menm ke m pa fin dekouvri tout, men kanmenm, sa m wè a, li ban m anvi vini, vin vizite l plis, vini nan peyi an, nan vil lan plis. Ok, trè byen, men pa kont, ou jwe aswè a, ou jwe de mizik, èske ou satisfè vrèman de pèfòmans ou aswè a, ke swa nan mizik ou t ap entèprete, oubyen nan mizik ou t ap eseye, mizik pa w ke ou konpoze, ke ou jwe aswè a tou, èske ou satisfè vrèman de pèfòmans ou aswè a? Wi, mwen satisfè, mwen satisfè paske piblik lan te vrèman akeyan. M te santi m nan po m, wi, m te satisfè. Èske atis Vavou, nan lide l genyen pou l ta retounen, ta anvi retounen nan sid la ankò? Wi, m sot di w sa talè a, wi. Mwen ap toujou vini, mwen apresye vil la, mwen renmen vil la. Ok, se trè byen. Donk, jan w ap gade la, ankò yon fwa, ou sou plato Aken Pam, se pa w. E avèk nou, se l'artiste Vavou, yon jèn atis ki sòti a Pòtoprens e aswè a ki bay yon trè bèl pèfòmans. Men Vavou, youn nan konsta ke nou te fè talè a, se ke nou te remake ou t ap chante nan yon lang ki pa lang ou. Je crois que c'était dans la langue espagnole. Donk, ou t ap chante, se pa yon kalite ke anpil atis genyen. Donk, ki kote talan sa sòti? Èske sa vle di ke ou pale des langues étrangères? Anfèt, talan an, li sòti, bon, m ka di se don, se yon don. Anfèt, depi lè mwen te ale nan klas segondè yo, ki setyèm, ok, epi nou konnen trè byen, depi w rive nan setyèm, w ap jwenn ti kou espanyòl ou, ok. Epi m te twouve ke se yon bèl lang, epi m te di poukisa m pa entèprete mizik an espanyòl yo. E m te pataje sa ansanm avèk yon pwofesè m, e l te refere m mizik Selena, ok. E depi lontan m te toujou renmen danse, bon, m vin santi m nan po m nèt, m vin di, waw, se yon atis ke m ka, kòmsi m ka entèprete mizik li. Paske non sèlman l ap danse e l ap chante, sa vle di de ar ke m renmen anpil yo, m fè yo yon sèl kou. Ou konprann? Epi m deside, epi m travay vrèman, m travay, epi m chante Selena. Mwen degaje m enpe nan lang lan, men m pa ka di m pale l, m pale l. Ok, nou konprann sa, nou trè konprann. Youn nan kalite ke nou konstate ankò kòm jèn atis, se paske talè a ou pa sèlman vin jwe mizik moun, men egalman ou chante pwòp mizik ou. Èske mizik sa se ou menm ki konpoze li, oubyen ou gon on maestro? Donk, pale nou enpe de mizik sa e ki rele Fòs lan sitou. Ok, anfèt mizik lan mwen ekri l vrèman, men mwen gen manadjè m, Frandy Sainvilus, ke m ap voye big up pou li, avèk maestro Papouch. Se de moun kòmsi m mèt di w ki nan staff lan, ki kòmsi ki la. Lè m di la, kòmsi ki prezan. Pe enpòt sa m ap fè a, m gon ide la, y ap ede m. Kòmsi m ka bay ide a, epi yo menm yo prepare l pou mwen, paske yo vrèman dwe, yo vrèman dwe, m ap di yo mèsi, felisitasyon, e m espere ke yo toujou kontinye ansanm avèk mwen. Ok, trè byen. Nou vrèman p ap ka rete anpil paske ou sot jwe, ou fatige, men li t ap parèt nou yon ti jan manke anpil si n pa ta poze w kesyon sa yo. Èske pa egzanp, nou konnen ke pou yon jèn atis li sanse trè difisil swa pou fè mizik, pou kesyon studio, tout sa. Donk se vre ou sot pale nou de yon staff management, yon staff ki ap jere w, yon staff k ap manage, si w vle, ou menm kòm atis. Donk kòman staff sa fè pou li jere w? Èske se ou menm ki kontribiye de manyè ekonomik oubyen se yo menm ki pran tout responsabilite sa yo? Kòman nou fè egzakteman? Se des amis ou se des frères, hein? Kòman? Des sœurs? Anfèt, nou gon staff, ok? Nan staff la, w ap jwenn gen moun ki la ki pou anrejistre. M te di w byen se Maestro Papouch. Li menm tou li fè videyo. Aprè, nou gen yon lòt moun kòmsi ki te vle rejwenn nou nan staff lan, ki te aksepte fè videyo a. Sa vle di, nou, n ap vini la, nou jèn, nou jèn, n ap chache, ok, n ap chache, nou bezwen pou n ta jwenn plis moun ki ta anvi pouse nou. Ok, n ap fè efò, n ap fè de notre mieux. Ok, gen anpil atis feminen k ap fonksyone la jodi a, e k ap chante. Èske w gen youn ladan yo ki prefere w? E si wi, kiyès li ye egzakteman? E kiyès, pa egzanp, ou vize, yon atis, pa egzanp, ou wè ke ou di tèt ou, bon, ou menm ou ta renmen nan nivo tèl atis, pa egzanp? Bon, anfèt, m ka di w ke mwen apresye tout atis. Ok, m apresye tout atis, sitou atis ayisyen yo. Men, pou m kòmsi, pou m ta di ke m gen yon modèl, anfen, pou tout moun kòmsi ki modèl mwen, se moun, fi oubyen gason nan Haitian Mind lan, ki kòmsi ki pa denigre fanm nan mizik yo. Ya, epi ki toujou pote bon mesaj pou timoun yo. Moun sa yo, yo se modèl mwen. Tout moun. E moun tou ki goumen, ki rive ak tèt yo byen wo. Konprann? Moun sa yo, pe enpòt kote nou ye a, depi nou konsa, depi nou respekte sa mwen di la yo, nou se modèl mwen. Ok, trè byen. Madam, mesye, n ap gade atis Vavou, nou pral tèmine, men n ap mande w, ou menm k ap gade show sa a kounya. Donk, pa bliye, atis lan se atis Vavou, se yon jèn atis ki gen anpil talan. M di nou sa, nou mèt fè m konfyans. M ap mande nou al sipòte atis la. M pral pèmèt ke li bay espas kote ke nou kapab jwenn li, swa pou nou sipòte li, pou nou swiv kisa l ap fè e kisa tou li genyen an pèspektiv. M espere ke l ap tou reponn kesyon sa. Kisa l genyen an pèspektiv e an menm tan tou pwofite de lokazyon bay ki kote yo kapab jwenn li vrèman si yo vle rantre an kontak avèk li. Ok, anfèt, si nou bezwen gen kontak Vavou, nou prale sou Facebook, tape Vavou Haïti. Nou prale sou Instagram, Vavou Haïti. Vavou Haïti. E YouTube, Vavou Haïti. E m ap konseye nou ale sou paj yo, paj mwen di la yo, vizite yo, paske m se yon atis, kòmsi m ka di, k ap panse pou nou. Sinon, mizik fòs sa a, li pa t ap fèt.